Sa k nan panse w? Mèsi paske ou pa janm rate randevou ebdomadè sa a. Sa k nan panse w podcast disponib sou tout podcast platfòm yo. Abòne ak chanèl YouTube nou an pou w ka gade tout videyo yo. Lè w fini, pataje l ak yon zanmi. Mèsi. Byenvni, byenvni. Welcome a Sa k nan panse w podcast avèk JR Poet and Nixon Boa. Nou di w mèsi davans dèske w prete zye w, prete zòrèy ou pou w ka tande e gade nou. My brother Nicky J. Sa k cho, sa k nan panse w, bro? Sa k nan mwèl tèt ou? What's going on, bro? Ebyen, nou anfòm, man. Nou anfòm, nou la, n ap bouje, n ap pouse pou pi devan, n ap frape woche a joustan l ba dlo. Mwen, se la nou ye. Frape, frape woche a. Lè m frape woche a, li bay. Yeah! Yeah, ou wè, jodi a, m pa menm comment into, tankou, saying, e ka bay san, wi. Gen lè nou rive nan moman tou, gen lè mwen avèk Nicky, nou pral frape woche. Jan w di a, e entansyon an ki enpòtan. Entansyon an. You know, and I be saying, no, no, don't be like rocking it like that, man. Don't be hitting it like that. But gen lè nou de a prese frape woche a, se nou prese dlo. I know, I know. Nou prese dlo, man. Nou prese dlo. Yeah, but, man, God is good. With all that laughter, you know, there's also trials and tribulation, adversity. Panse ke, jan nou toujou relay to audience nou, man. Jan nou toujou di, push, push, push. Ou p ap janm konnen sa k devan si w pa pouse. Ou p ap janm konnen sa k devan si w bite, ou kite w tonbe, ou pa leve. Ou p ap janm konnen sa k devan si w jis turn around and give up. Ou p ap janm konnen sa k tann ou, bro. You know, se pou sa, sa k ap tann ou an sipoze plis eksite w, plis sipoze gen plis fòs ke sa k ap kenbe w la. Sa k ap tann ou an. M panse ke se sa w toujou eseye fokis sou li, sa k devan w lan, sa k pwomèt ou an, sa Bondye pwomèt ou ki devan w lan. E m panse anpil de fwa nou fè erè sa, nou jis kite sa k kenbe nou, sikonstans nou, kote nou ye, pozisyon ke nou ka ye mentnan, se li k vin kenbe nou, se li k vin gen plis fòs, man. Se pou sa m panse, your purpose is more powerful ke pwoblèm ou. Objektif ou plis gen pouvwa ke pwoblèm ki nan vi w la kounye a. E si w fokis sou objektif ou, pa gen anyen ke w ap going through, ke ou p ap soti siksè, ke ou p ap soti an viktwa. Paske ou p ap batay pou viktwa, w ap batay nan pozisyon de viktwa. Ki vle di sou objektif ou, ou p ap janm soti kòm on moun ki pèdi, on pèdan. So, se sa m gen pou odyans yo, man. Keep pushing, man. Keep putting a smile on your face because e pa sa ou ladan ki ba w on kè kontan, se peace lan ki nan ou an ki toujou ba w souri. Paske w konnen peace lan, konnen sa k devan. Ou konprann? Amen. Monchè, powerful. M vrèman renmen mesaj ke w voye a. M ap jis ajoute pou m di anpil moun ki petèt pèdi espwa nan moman an, paske sikonstans yo, kote yo ye a, pozisyon yo wè yo twouve yo jodi a. Gen anpil ki pa t panse yo t ap jwenn tèt yo la. Epi yo pèdi espwa, yo jis lage bay, yo di jan l pase, l pase. Gen moun menm ki menm rive nan yon etap pou ta fè tèt yo mal. But sa w wè Jay ap di w la, olye w fokis de sitiyasyon ki antou w la, sitiyasyon ke w twouve w ladan l lan, fokis sou sa k andedan w lan, sou objektif ou, sou kote w prale a. Nou toujou di sa nan podcast la, depi w wè w leve, ou jwenn w ap respire, ou gon chans pou w akonpli sa w gen pou w akonpli. Tout bagay posib, man. Depi w ap respire, tout bagay posib. Donk, pa lage bay, pa bay vag, kontinye fè Bondye konfyans, kontinye gen lespwa. Donk, se sa m ka ajoute sou sa w di a, Jay. Amen, bro. Amen. And nou la pou sa, man. N ap kontinye, man. N ap kontinye. Paske sa k nan ou an, man. Sa k nan nou an, man. Nah, no way. We gonna, nou deside pou nou mache. Se desizyon sa nou p ap turn back, man. You know, jan chante a, wi. Te deside pou n swiv le Seigneur, nou pa tounen. Nou p ap tounen, Nick. Nah, nah, nou p ap tounen. It's no way. No way, man, nou p ap tounen. So the goal is to remain convicted, bro. M konnen nou konnen nou non series. W ap pay attention sou podcast la faithfully, alright, consistently, w ap fè atansyon avèk sa n ap fè a. E nou konnen nou non series relasyon. E fwa sa nou eseye pa pran manje yo arebò non. Nou eseye ale dirèkteman ke sou bagay ke anpil moun pa fokis sou sa bagay sa. Anpil moun pa fè atansyon de bagay, sijè n ap eseye antre pran pou nou, you know, share ansanm avèk nou, oswa m te ka di panse nou sou sijè sa yo. You know, ankò, sa e pa lwa. Se sa nou panse de sijè sa yo. E m panse dènye fwa nou fè yon bon konvèsasyon sou, m panse sou twoma, si m pa bay tèt mwen manti, right? Nou fè yon bon konvèsasyon sou twoma nan relasyon, nan relasyon, twoma nan relasyon, nan tout relasyon, twoma nan relasyon. E anpil moun pa fè atansyon sou bay twoma sa yo. E youn nan bagay ke nou vle tankou pale jodi a, ki ap fè, e m te ka di, ki se yon trend kounye a nan sosyete a. Ou konprann? Kounye a, you know, m panse se yon bagay social, yon social norm, it become a social norm li ye nan sosyete a. Se bay alpha men nan. E m panse ke, you know, pou mwen m toujou, lè m, ou toujou, ou tande plis, you know, ou bezwen, you know, fi ap chèche yon alpha man. Oswa, kijan yo di, a top 1% man. A man of value, a value man, alright? Se sa yo, you know, but kijan sa yo fè, you know, align. Kijan bay alpha man, value man, kisa k alpha man lan, kisa k man of value, kisa top 1% lan, kisa k fè yon gason yon gason. Ou konprann, se, you know, nan baz, se nan baz sa nou ye nan sosyete a, nou pran mo a, yon alpha, nou, you know, yon pakèt lòt mo nou alinye, se sa ke nou vin ap pursue nan sosyete a. But Nicky, m ta vle kiltive tankou wè kote ou panse sou sa nan sans tou. M konnen nou pale sou sa, bro. But n ap lage de gidon sou li yon sijè pou nou really kind of dissect and have a discussion what, sa k nan panse nou menm. Sa w panse de bay alpha men nan. E pou mwen tankou, maybe I'm ignorant in that word. Maybe when I say ignorant, I don't may know not why. You know, fi ap eseye, you know, fi ap di sa, oswa menm gason di, I'm an alpha man. M panse, èske si w yon gason, ou kon, because gon lòt mo ou ka di a se yon moun ki beta, right? Beta. Is a beta man. So, e yo ka menm rele w simp, yon lòt mo yo itilize nan sosyete nou a jodi a nan Amerika. But kisa differentiate a alpha man and regular man? What's that, does that look like to you, Nicky? Nan sosyete, èske ou gon different understanding ke jan m wè la, because I really truly don't, m pa wè kisa lè yo moun ap really mansyone mo alpha, alpha sa, what they truly mean when it come to a man. Yeah, monchè, se bon mo m te konn tande. Se resaman nou kòmanse ap tande mo sa alpha, yon òm ki alpha. Avan, jan w di a, se yon trend. Avan, se te, nèg yo konn ap rele tèt yo God, bagay konsa, men, ces derniers temps, nou, o king, yeah. Se yon trend li ye, chak tan, chak sezon, ou jwenn yo vini avèk yon bagay. Jan w t ap di a, ou pa bezwen enkyete w, nan yon lòt tan ankò, w ap wè gon lòt mo ki vini. Moun y ap eseye mete devan non yo, pou eseye pote yon bagay an plis. M pa konn nan ki sans, men m pa wè l diferan de jan w wè l la. M panse se de moun ki panse ke yo nan yon nivo, se yo sèl ki nan nivo sa. Donk, yo panse ke kote yo ye a, teritwa yo ye a, se yo ki king ladan l, se yo ki God ladan l, se yo ki alpha. Donk, m panse se la li ye. Jan nou sot di a, nou pral gade kòman sa afekte sosyete a oubyen ki avantaj li pote pou sosyete a tou. Donk, m panse moun yo ka tande tèm sa deja, ou yo ka relate avè l, yo ka di nou kisa yo panse tou, paske pou nou, that's kinda new to me. Se yon bagay ki nouvo. Donk, n ap eseye analize l ansanm pou nou wè kisa k gen ladan l. Sa m panse, bro, and se pou sa ou wè relasyon nou kote nou ye la jodi a. You know, anpil relasyon kote nou ye la. Because gen anpil moun ki, anpil gason ki mete tèt yo nan yon category kòm alpha, yon high value man. Paske sa, no, lè w gade nan define how they define, you know, alpha men in the society. Yon moun ki dominan, yon moun ki high value, yon moun ki, you know, ki konpetan nan sa y ap fè a nan yon sans, yon moun ki gen yon status, ki nan yon pozisyon, ki gen yon nonb de lajan ke y ap fè. Yon moun ki, you know, m te kab di, pran responsablite nan yon sans, nan sosyete a, pran plas nan sosyete a, yon lead yon kote ki, e se sa k alpha. But plis sa m kwè nan sosyete a jodi a ke yo konsidere kòm alpha, se yon moun ki nan pozisyon de high net worth or high value, yon moun ki nan pozisyon de dominan nan sans ki ka gen, se sa. You know, m panse ke yo itilize kòm alpha and the beta men, yo ka yon gason ki, you know, ki ka vrèman assertive, m te ka di, ki, but yo ka konsidere sa kòm pasive nan sans. But anpil fi do p ap vrèman chache yon alpha men, paske anpil fi nan sosyete a, jodi a, unfortunately, yo ap itilize mo alpha sa tou. Ou konprann sa, non? So, even mete yon dinamik, nan sans, nou gen alpha, nou gen alpha men, nou gen alpha women. Kijan sa enpakte nan mo ke n ap itilize a, kòm, you know, enpakte relasyon? Lè yon alpha men, yon alpha woman ki konsidere kòm yon alpha, kòm se yon moun ki dominan, se yon kòm ki nan leadership, ki konpetan, ki nan pozisyon, ki ka bay direksyon nan sans, ki vle pran direksyon, ki pa, you know, ki panse, ki pran plas yerachi a nan sans. Lè yon relasyon, lè de moun sa yo di se yon alpha yo ye. Because ou anpil fi ki di kon jodi a ki di se alpha yo ye tou. E gen nan yo, pifò nan yo pa vle yon alpha gason, paske yo twò dominan, yo vle yon moun ki pasive nan sans, ki konsidere yon, you know, maybe in between nan sans, beta and alpha. But ou yon pakèt dinamik sa ap enpakte relasyon. How you think alpha woman, on fi ki konsidere tèt li alpha, on alpha gason, ka jere yon relasyon? E kijan ou wè, konsta ou fè nan sosyete a, men? Èske ou wè se yon bagay ki doable? Èske ou wè se yon bagay ki fè sans ou lojik? Non, m panse menm pou yon timoun piti sa pa fè sans. Se tankou ou te lage de lyon nan kaj, de lyon mal, oubyen de lyon ki gen menm tanperaman. Menm si yo ka de sèks diferan, men yo gen menm mantalite a. Yo tout panse se yo pou domine andedan kaj la. Ou tou wè sa k ka pase. Donk, m panse sa ap toujou mennen destriksyon. Se sa k fè nou kote nou ye jodi a, Jera. Se tip de mantalite sa yo. Menm pou kesyon gason alfa, gason mal ki panse se li ki dominan nan aspè, nan domèn kote li ye a, m panse sa gen plizyè pwoblèm ladan. Premye pwoblèm lan se moun sa mete yon presyon sou tèt li ki ap fè ke li oblije e panse l dwe rete la tout tan. Li pa gen de moman ke l ka ba nan vi l, li pa gen de moman li ka eksprime emosyon li, li pa gen moman kote l ka rebese l, rabese l paske l panse se li k dominan nan zòn sa a. Donk, m panse sa ka poze yon pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm avèk ekselans, nou pa gen pwoblèm avèk moun k ap, fòk gen de lidè k ap pouse, men fòk nou pa konfonn lidè, leadership avèk kontwòl tou. Paske anpil fwa nou panse nou se de gran lidè, poutan se kontwole n ap eseye kontwole moun. Donk, si w panse w dominan nan yon bagay, andedan yon relasyon, kòm se de relasyon n ap pale, men ou pa gen de moman ki, ou panse ou pa gen moman feblès nan vi w antanke gason, ou pa gen moman kote ou ka rabese w, ou pa gen moman ke w ka tande moun, on alpha man, m pa kwè l ap remèt tèt li an kesyon kèk fwa pou l gade kisa k pa mache nan vi m, pou l fon on revizyon, paske l panse li nan yon nivo la, se li sèl ki nan nivo sa a, pa gen moun ki ka di l anyen. M pa konn si w konn tande kèk pwototip alpha men k ap pale. M wè yo wi sou podcast yo, Nicky. M wè yo sou podcast yo, bro. I seen them. I know. They full, m pa vle di mo a, but yo gen pil ògèy. Pride, pride, yeah. Yeah, m panse se youn nan pwoblèm ki genyen nan kesyon alfa sa. Genyen twòp ògèy, epi gon nivo de konpetisyon tou ki ka vin lage w nan destriksyon. Lavi menm fèt de konpetisyon. Nou pa gen pwoblèm avèk sa. Men lè w gen de konpetisyon antre ladan yo, m konnen gason menm konpetitif, depi gon lòt gason parèy li ki nan menm sfè, nan menm domèn avèk li, li ta renmen se li ki meyè la. Men san pou otan moun nan pa gade sa k andedan l vre. Sa w ap compete pou li a, èske se li menm ki andedan w? Èske se li menm ou genyen nan objektif ou? Anpil fwa m panse nou kite nou pote nou ale de trend yo, nou kite nou pote ale de sa k ap pase nan sosyete a olye nou fokis plis sou sa Bondye mete andedan n pou nou fè a. Donk m panse se sa men. M pa pral totalman jije kesyon alfa sa paske m panse l gen kote pozitif li ladan l tou. Men aspè toksik la, on gason ki alfa, on mal ki dominan, ki panse ke li pa gen pèsonn ki ka pale avè li, ògèy fin anvayi kè li, li ka vrèman toksik pou on relasyon. E vwa pou kesyon ou poze m lan, imajine w gen on fi, on gason konsa, nan andedan on relasyon, ou tou wè ki rezilta w ap genyen pou sosyete a. Love it. Love it. I think, you know, gon lòt mo ke ou itilize jodi a, now is the toxic. E nou ka rantre nan, because ankò, the alpha men nan sosyete a, mo ke ou tande ki alinye ansanm avèk li, se feminen an, masculine man or feminine man, or toxic masculinity, toxic, you know, ki ka toksik tou. Yeah. So many different things that can confuse you in today dating pool, if you're dating. Di Bondye mèsi ke, you know, we not dating. Ou konprann, paske yo ta pop balloon lan sou nou tout. Ou genlè pè, mwen nèg yo pè balloon nan. Oh, no, yo ta pop balloon nan sou mwen. And as soon as you pop, you know, paske the mindset of today society. E mwen renmen ke mo ou itilize a. Kisa k alpha though? Really, what is true, what is that word is birth, the origin of the word alpha. The alpha is a Greek alphabet, right? Is the first letter in the Greek alphabet, the alpha. Ba non, on moun ki premye rele tèt li sa, li sèl ki sa. Se Jezi, Bondye. Li di, mwen se alpha, mwen se omega, the beginning and the end. Meaning alpha se beginning lan. So, dèske ke mo ou itilize a ke mwen renmen an, e m ap toujou gen pwoblèm moun ki di tèt li se alpha li ye. Si w on gason, on gason, bro. You don't need to put title on your name to make you who God created you to be. Ou pa bezwen add the societal, you know, a tag, a name tag on you, or trends on you to be who God created you to be. E m panse ke se la pride lan soti a. Se pou sa mwen menm, m ap toujou gen pwoblèm ak mo a. M ka konprann dinamik ke, m ka konprann kantès ke anpil moun itilize l. E pa tout moun ki itilize l ki gen yon move entansyon. But pifò moun ki itilize l se yon competitive mindset, yon mindset de endepandans. Yon mindset, se mwen nan kontwòl kounye a. And that's not the mindset of what alpha mean, really, truly. And that's why where most ignorance reveal themselves. Because again, alpha is the beginning. E youn nan nou pa kòmansman. Pa gen youn nan nou ki kòmanse yon bagay. Ki m te ka di nan kreyasyon. E se pou sa, when you have that mindset, tankou yon prideful mindset, li pa ba w room, li pa ba w plas, Niki, pou konnen sa submission ye. Lè w wè tèt ou konsidere tèt ou kòm, e pou sa relasyon, maryaj, anpil de fwa kraze, Niki. Se pou sa w ap wè nan jenerasyon sa, m kwè Gen Z or, yo pa konsidere maryaj no more. No. You know, it's low percentage. Menm, they don't see the value of marriage. Yo pa wè valè maryaj, yo pa wè valè timoun non pli. Yo pa wè valè sa nan sosyete a. Ou konn sa k kreye sa? Paske tout moun ap tcheke, ap move sou the independent competitive mindset yo, Niki. E se sa, because si yo mete tèt yo nan yon pozisyon, ou m te ka nan yon pozisyon de pouvwa, se sa k fè yo vin gen yon valè. Se pou sa w ap wè tankou yo asosye valè a yon gason jodi a nan relasyon avèk yon moun ki nan yon pozisyon ki gen lajan. Se sa high value men nan, Niki. And avèk yon moun ki ka gen the human intelligence. Ki ka gen entelèk monn nan, ki ka konnen kèk bagay, ki ka knowledgeable in the world. Se high value men, se sa pli fò de fwa, plis de tan ke ou wè moun fi ap pale de high value men nan sa yo konsidere kòm high value men, menm gason tou aprè nan alpha nan podcast sa yo k ap pale a, se lajan. Lajan, that's it. Se lajan, I make more money than you. And sa ba yo valè. Se sa k ba yo valè, se sa k konsidere high value man. Lè yo gen yon nonb de moun k ap swiv yo, ki konnen yo, ki rekonèt yo. Lè yo gen yon popilasyon dèyè yo, se sa k fè yo vin yon sa k rele high value man nan. Lè yo nan yon pozisyon de celebrity, yo vin yon celeb, now, se sa k high value an, se sa k alpha man nan, Niki. Nan sosyete a, but pa gen yon gason ki ka alpha because there's only can be one alpha, Niki. Pou mwen menm, tankou pa gen yon gason ki ka, pa gen yon gason, pa gen yon fi ki ka, lè m wè yon moun nan mindset, ap rele tèt ou alpha, ou vin undermine the person God created within you. M konnen n ap pale de relasyon, but relasyon kòmanse nan sous ou. That's it. M panse tankou ou p ap janm ka vrèman konprann relasyon, toutan ou pa konprann relasyon avèk sous ou, ou p ap konprann relasyon avèk pwòp tèt pa w. Nou pale sou sa, Niki. So m panse tankou, lè w gade the person who have first called himself Alpha, which is Jesus Christ, which is God himself, who called himself Alpha. But how do you see his alpha mindset able to show and manifest in this world? His lordship is what, you know, his lordship, m te ka di his kingship, his authority, ou m te ka di sou nou nan kreyasyon li, se his love, Niki. Se pou sa, the relationship is missing the context of love because they base it on not love really, but feelings in the sense, e se feelings sa yo se the pride mindset, mentality of being, I want control. E kounye a w ap wè kote fi, you know, sa yo pase nan tan lontan, yo vin jwenn opòtinite a kounye a pou yo compete. So yo vin itilize mo sa tou pou yo plase sou tèt yo, pou yo di konsa se alpha, I'm alpha woman, yo dominan, yo gen, yo competing in the workplace or the marketplace, yo endepandan nan mindset yo, se sa, yo vin mete tèt yo nan yon pozisyon de yo rele tèt yo masculine woman. So, sa vin fè sa, se yon dinamik ki vin kraze, yeah, se yon dinamik ki vin kraze anpil relasyon, Niki. Se pou sa w ap wè nou nan sosyete ki kote moun ki pa kwè nan relasyon, tout moun ap compete pou yo to be in a position. And lè w ap gade nan, se that the underline, tankou underline pwoblèm nan, anpil pwoblèm nan relasyon, oswa nan jan sosyete a wè relasyon jodi a, Niki. Paske again, the alpha is very ignorant pou rele tèt ou sa. Pou mwen menm. Because si Bondye kreye w kòm yon gason, ou se yon gason, ou se yon gason. If you're a male, you're a male, Niki. E sa, e a la fen, m ap di w konsa, what really truly make you in, si w ap vle rele tèt ou sa, sa k fè w sa. Souvan nou jis itilize sa ke nou born into pou nou add to ourselves pou rele tèt nou alpha. Ki vle di konsa, mond lan vin detèmine jan w rele tèt ou. Si w ka nan pozisyon nan mond lan, si w ka gen lajan nan mond lan, li vin pozisyone. Se pou sa, anpil de fwa, when you pursuing in a relationship, Niki, lè anpil gason oswa anpil fi ap pursuing a relationship, they just pursuing the world, jis yo pa konnen. Because tankou tout kritè yo ke yo itilize pou yo chèche yon gason, se kritè mond lan. Tout kritè, because those things will pass away. Paske lè w rantre nan relasyon an, sa yo p ap ka satisfè w. Ou ka gon alfa gason nan men w, oswa yon alfa fanm nan men w, baton ka pati nan kay la. Niki, since you didn't answer my question, kijan dinamik sa ye nan kay, man? Bon, paske mwen, yeah, but anyway, man, I don't want to name people out because it's crazy out there, man. It is. But, monchè, gon mo ou mansyone la, sa fè m ap pede ri konsa, masculine woman, that's crazy. Quel contraste. Anyway, I think they need to stop with that thing. That's me. Cut that off. Ki koze masculine woman sa? Imajine ou al pran yon fi ou marye avèk yon masculine woman ki panse se yon masculine woman li ye. Anyways. Well, that's funny, man. Relasyon, Niki, relasyon. Yeah. Somebody, m kwè se papa ki di konsa, ben, si, if he was in the dating pool nowadays, li t ap pase yon fi nan paswa. Pa sèl fi a tou, gason an bezwen pase nan de twa paswa tou. Pase the mentality, the mindset of these young people in this generation, or even within our own age, Niki, bracket, w ap wè jan nou panse nowadays. Yeah, monchè, m renmen jan w pwojte kesyon alpha men nan, jan m te di nan kòmansman, ou ka wè prèske chak moman, chak tan, yo vini avèk yon adjektif kalifikatif pou mete devan non yo, yo panse se sa k ap fè yo moun ke Bondye kreye yo pou yo ye a. E m panse se sa k ap lage nou nan tout pwoblèm ke nou ye nan sosyete a. Nou toujou ap chèche an deyò de sa nou ye a. Nou kite tout esans bagay la andedan nou pou nou devlope l, men n ap chache deyò. E sa, li ap toujou corrupt paske se sosyete a k ap ban nou sa idantite nou. Se sosyete a k ap ban nou, k ap pwojte kòman li vle pou nou ye. Chak jenerasyon pwojte pati pa yo an rezon de demann ke yo genyen nan sosyete a. Si w wè sosyete a ap mande pou gason pi strong, pou gason pa kriye, pou gason pa sesi sela, and then nou vin avèk alpha men, nou panse nou pi strong, nou pi dominan, nou sesi sela. But m gen yon ti bemòl, paske mwen fè konsta pa m tou. Menm kote w wè gon gwoup alpha men ki ap moute la, nan tout fowòm kote y ap pale de gason, ou wè nèg sa yo fin awoyo, y ap pale, fanm pa ka fè si, fanm pa ka pale avèk yo, fanm pa ka di yo this, fanm pa ka di that. E yo nan relasyon, m gen enpresyon yo pa menm konn sa relasyon vle di, paske lè w nan relasyon, fòk ou, se yon ale mennen vini li ye. Menm jan w ka bay pwen de vi pa w, fi a ka bay pwen de vi pa l tou. Se wòl yo pou nou jis respekte, men an tèm de moun, ou pa ka di pou w ap domine moun nan. Lè konsa ou vin, ou plis sanble yon bèt ke w sanble yon moun vre. Ou pa reflechi avèk brenn ou, paske si gen anpil bagay alpha men sa ap rate, se paske yo inyore kapasite ke fi sa yo nan relasyon avèk la genyen. Nou menm, antanke kretyen, Dje, nou konprann ke lè Bondye mete yon fi bò kote nou, avè nou, se li k ap ede nou rive nan full potansyèl nou kote nou dwe rive a. M konnen li ka difisil, petèt kote w ye jodi a, ou ka poko wè sa. Men nou gen konviksyon, fi Bondye plase bò kote w la, se li k ap ede w rive nan full potansyèl ou kote w bezwen rive a. Donk, ti konsta mwen menm ke m fè, menm jan gen anpil alpha men, anpil òm dominan, gen anpil gason pasif tou, men. Gen anpil nèg ki pa pran responsabilite yo. Lazy. You can say the word, Nicky. Just lazy. Parese. Parese. Anpil. You know, pare, you know. Donk, se sa k fè m ap eseye chache ti kote pozitif ki gen nan tip de mantalite alpha. Mwen pa alinye m avèk mo a, menm jan m pa alinye m avèk kesyon king, God, tout jan nèg yo rele tèt yo. M pa janm alinye m avèk sa yo, but m ap gade, e m ap gade emosyon oubyen, kòman m ta di, e aspè ke yo mete ladan ki ap ede moun nan avanse a. M panse si sa pa, si fòs sa, yo itilize l vre, yo itilize l nan sa, nan kapasite ke Bondye ba yo vre a, M panse nou bezwen yon ti bagay konsa pou gason pasif yo. Pou gason ki p ap regle anyen, pou gason ki kite se madanm yo ki ap lead e relasyon an, an tèm, ann di, pou lapriyè. Se madanm ou k ap pral legliz, se madanm ou ki nan tout aktivite, se li k ap mennen timoun yo lekòl, se li k ap fè leson avèk yo. Ou menm ou chita la w panse si w pote yon ti paycheck nan kay la, sa sifi. Gen nan yo menm ki pa menm travay, se fi a k ap Se gason sa yo k ap bat lestomak yo sou moun wi tou. Those are normally those San wont, san wont ou ye monchè. San wont. Si w pa konn plas ou, se fi a k ap fè tout bagay sa w ap bat lestomak ankò. Ou se yon nèg ki san wont man. Se konsa m wè l. Donk m panse mantalite alfa sa ta ka ede jan de nèg sa yo. Pou ede yo, pou ede yo pozisyone yo, pou ede yo jwenn yon drive pou at least konstwi yon bagay. Pou ede w, pou ede w chache pye Bondye, paske jan w wè Jay a di la, si w ap eseye alinye tèt ou avèk alfa, fò w konnen w gon, se Bondye ki alfa e omega. Donk, si w vle alfa a vre, m pa konn nan ki tan, nan ki peryòd, men kòmanse mete ajenou, kòmanse desann ou. M panse yon vrè alfa, fòk ou desann ou sou jenou w pou chèche, pou chèche la présence de Dieu. M panse se la m bezwen nèg sa yo, se la m bezwen motivasyon sa. Donk, se la m vle mete ti aspè pozitif la pou nèg ki kite se madanm yo oubyen mennaj yo k ap fè tout bagay pou eseye konstwi tou man. Pa kite je w fikse sou yon fi pandansetan ou aple pou lead relasyon an, ou aple pou dirije relasyon an, ou aple pou pote, pou bay le ton, pou pote yon bagay serye. Donk, m jis pa konprann sa. Malgre nou konnen gon kote li soti, men m jis pa konprann kòman yon nèg fè rete, se tout bagay la se fi a ki pou fè l. Sa, m pa konprann. Yeah, but i nan de bò tou, Nicky. I nan, e m kont, I love that you bridge the gap, ke ou di konsa ke gen nan those lazy men out there that need the mindset of alpha. Non, non sèlman sa tou, m panse ke nan alpha tou, gen de fwa, because of the why we use the word, why we nou bezwen tit la, the concept of it could be a great thing. But in the society right now, it's not, seen, it's not doing the right, the thing it's supposed to do because it was not birthed anything that was positive, really, to be quite honest, because it birthed out of the pride of man. So anything that is birthed out of the pride of man is only gonna lead to this self-destruction, destructions, and it will lead to other people being destroyed as well. So, m pa panse, tankou, ou ka wè l se yon bon konsèp pou rele tèt ou sa. E, men jan Nicky di an ke si gen the right mentality of, if we was using for the right mentality, anpil moun ki pasif, anpil gason ki pasif, ki te ka itilize sa nan relasyon yo pou yo grandi relasyon yo nan sans. But it never was birthed in the right mind or for the right purpose, because again, se moun k ap eseye mete tèt yo nan pozisyon, se moun k ap eseye compete. E mwen renmen sa w di an, then, because the thing is, si w pa, to be in a position tankou pou te ka menm, itilize mo sa, paske because m panse mo sa is divine. It's only should be set aside for God. Se pou sa, tankou, gen de bagay ou pa mete sou tèt ou. Se, pou mwen, is like could be a blasphemy. Anpil de fwa, ou pa mete yon bagay ki pa, you not that. Because jis paske yon, again, that's not a name you should call yourself. E tout sa ke Bondye kreye, depi Bondye kreye, depi Bondye se Bondye kreye w. Tout sa ke ou ye li nan ou menm. So, ou pa bezwen afimasyon mond lan, ou pa bezwen afimasyon tit, yon mo ki kreye pou di sa w ye a, pou esplike ki moun ou ye, pou esplike ki kalite gason ou ye. Souvan nou itilize sa k tanjib yo pou nou pozisyone tèt nou. Sa nou achieve, sa nou akonpli, sa nou, pozisyon ke nou rantre pran, tout kote nou ye nan sans, ou koneksyon ke nou genyen, moun ki ap swiv nou, se sa vin tankou, te ka di nou vin idantifye tèt nou kòm yon gason, se pou sa gen anpil moun ki plase tit alpha sou yo. Fi tou. Because of the moment of competition, yo vin wè yo nan menm liy de gason. Donk, Bondye kreye tout lòm egal nan imanite yo. But tout lòm pa menm. Tout lòm pa equal nan the uniqueness. So, it's, i vin tankou kreye tankou yon baz, yon konpetisyon nan relasyon ki pa healthy. Se la anpil defwa, you know, by toxic relationship yo vin kreye nan yon sans. Pa vrèman gon plan sou objektif sou covenant. Nou te ka di alliance de sa yon relasyon ta sipoze ye. Li pa, you know, yo ka di l bati sou love, but what is truly love? Love is submission. Love is sacrifice. Love is like, no, you know, denying yourself on a daily basis. Love is not about being seen, but about for the person that is within the covenant, you have that covenant agreement to be seen, and for that principle to be seen, for that law to be seen. Anpil de fwa ke nou pa konnen nan pwosesis de sa k relasyon an, non sans. Se pou sa w ap wè lè nan relasyon sa, lè moun nan pa wè that criteria is being met, ou expectation is being met, because se de tèt yo y ap eseye satisfè, yo kouri, non sans. Se pou sa, donk, nou pale, we talk about, because again, pou mwen, pou vin nan kategori pou menm tankou te asosye tèt ou ansanm avèk mo alpha, ou sipoze submit a moun ki alpha. Si ou bezwen, si ou vrèman vre, ou panse tankou ou vle asosye tèt ou de alpha, paske because there's only can be one beginning, Nikki. Si se ou k alpha, Nikki, m pa ka alpha, because there's only can be one beginning. There's only can be one who have rulership. There's gonna be only one. And se pou sa, and this is the reason why God created the way he created it, Nikki. Rulership, having rulership doesn't mean you have control, Nikki. Having rulership doesn't mean you have ownership, Nikki. Having rulership, that means you are stewarding something that is not yours. E anpil de fwa nou, lè on alpha, nou, alpha mindset nan sosyete sa pa wè l konsa. Because there's an independence kind of mind that come into play, a control, a competitive mindset in a sense. Because alpha is the king of kings, the true alpha is come to show you how you supposed to react, how you supposed to respond to life, how your service, your humility should show. An alpha man who want alpha man, true alpha man who is submitted to the true alpha king, Jesus Christ, is a person of humility, is a person of service, is a person of on moun de integrity, on moun ki gen integrity, Nikki, is a person that honest, trustworthy, ki transparan. Yon moun ki gen yon sans de obeyisans, se pa avèk pwòp tèt pa l, avèk pwòp feeling li. Yon moun ki gen obeyisans avèk objektif li, Nikki. Se pa yon moun k ap chèche pozisyon, se pa yon moun k ap chèche limyè, se yon moun k ap bay limyè. Amen. Ou konprann? Se pa yon moun k ap eseye tankou jwenn aplodisman oswa jwenn moun ki pou agree. Yon moun k ap eseye bay verite a, menm si verite a ta ofanse. Sa se, when you are under the true alpha, e pa de ou menm, paske ou vin deny tèt ou, ou vin antere tèt ou, ou vin bury tèt ou, pou sa k nan seed ou an, sa k andan w lan, ka fleri. Because ou pa, paske anpil de fwa nou kòm on true alpha, se yon semans ou ye. Fòk ou antere. Fòk ou al anba tè. Si w pa al anba tè, ou p ap janm wè sa seed lan nan ou an, ki kalite de fwi li ye. Se pou sa w ap pran anpil pyebwa ki rele tèt yo alpha jodi a, ki pa gen fwi. Lè w ap mache nan, lè w ap mache nan wout, nan lari a, United States, Nikki, nan Florida, kote nou ye a, konbe pyebwa ou wè, lè w ap mache bò kote yo gen fwi? Sa reflekte moun k ap rele tèt yo alpha, wi, nan sosyete ameriken an. M panse se yon bèl ilistrasyon, wi. Yon bèl egzanp, paske pyebwa sa yo tèlman bèl, fèy yo vèt, yo anfòm, men pa gen fwi. Exactly. Yon pyebwa ki pa vrèman antere pou l te, pou l ba w. Lè ou yon alpha ni ki ou antere tèt ou, bury tèt ou, li pa de ou menm, paske as a true alpha, tankou ki ou, because a true alpha man se yon, ou pote tit la paske ou simi anba Alpha, the King of Kings. The only reason you, ou pote tit sa, e pa paske de pwòp tèt pa w sa w akonpli kote ou ye pozisyone, ou te, ou arive, ou acheve nan sans. E pa sa k fè w Alpha. Sa k fè w Alpha se moun ki mete tit lan, ki stamp ou en nan imaj li. You know, se moun sa ki stamp ou nan imaj li, ki kreye ou nan imaj li. Se, e si w pa nan wout sa, si w pa anba simi, anba l ou pa ka, e pou sa, lè w itilize mo sa, it's, for me, pou mwen menm, ou ka pa panse konsa, it's a blasphemy. Because ankò mo a, se is a Greek alphabet. In the first letter of the Greek alphabet is the beginning. E se yon mo ke Bondye itilize pou l describe tèt li, karakteristik li. E karakteristik, bon, lè w itilize mo sa pou describe tèt li, kisa w kreye? How's your beginning? Kijan beginning lan te sanble? Because si w ap rele tèt ou beginning, who are you? Se pou sa m panse ke ou vrèman careful. E pou sa lè ou antre nan relasyon avèk pride sa yo, Niki, yo kiltive nan relasyon an. Se pride, se kounye a w ap vin kòm yon gason, you know, menm si avèk mindset nou carry the right mindset, tankou pran responsabilite, but what responsibility? Pifò defwa moun k ap rele, moun k ap rele alpha pa vrèman, yo gen yon vizyon pou pwòp tèt yo, pa gen yon vizyon k ap mennen yo nan destine yo. Yo gen yon vizyon pou moman nan sosyete ke n ap viv la. Yo gen yon vizyon pou mond lan. Yo pa gen yon vizyon pou wayòm lan. What is the what truly you calling yourself alpha for? Se pou sa, rezon sa, m tankou lè mo sa, m tande mo sa, li yon trigger pou mwen, because m konprann gen anpil moun ki the concept they used pou ap eseye eksplike. Se pou sa, pou ap pran pakèt channel k ap pale de relasyon nowadays, ki ap bay konsèy, e moun, that is like crazy, epi jèn timoun ap tande podcast sa yo, ap pran konsèy, ap pran sa, alpha, I'm looking for alpha men, I'm looking for high value men, the young women, gason tou ap eseye, ki panse yo alpha, yo pa, yo ap eseye degrade women, ou moun sa gwo, moun sa bagay, moun sa bay, moun sa ba, y ap eseye, the mindset is very, pou mwen menm, li toxic, paske li toxic, paske li birth out of pride, Niki, ògèy, nan sans, li birth out of like the self of elevation of men, which is always bad, Niki. Yeah. Se plan sa. And I mean, my thoughts, man. M konnen they probably come after me. Yo pral rele. Pou sa ba sa e verite a. Yeah. Monchè, ou di anpil, se la m ye tou. M panse se rezon podcast sa. M panse se rezon nou la jodi a. Non sèlman pou nou bay sa k nan panse nou, men sa k nan panse nou ka ede transfòme jenerasyon sa. Paske jan m te di dès le début, kesyon alpha men sa, li mete gason non sou yon pyedestal kote ke yo pa ka enkline tèt yo, yo pa ka desann yo ditou. E tout sa k ap moute tèt, tout sa k ap moute, depi w ap moute tèt ou, rezilta a se destriksyon. Rezilta a se kasur, rezilta a se fè anpil dega. E sa k fè m plis mal nan aspè sa yo, se eritaj sa y ap kite dèyè lè y ale a. Si w t ap tonbe, w t ap tonbe pou kò w, pa gen pwoblèm non. Men se lè w ap tonbe avèk yon pakèt moun, w ap tonbe avèk tout yon jenerasyon, w ap lage tout moun nan konfizyon sa. M panse se la li pwoblèm, but m t ap gade yon statistik k ap pale de tip de gason sa yo, ki afime, gen 70% nan yo ki afime ke yo refoule zafè, kòman rele bagay sa menm nan? Zafè emosyon yo. Jan de gason sa, yo refoule emosyon yo andedan. 70% nan yo. Yo pa vrèman di sa yo santi vre. Si yo gon ti pwoblèm, yo pa ka dòmi leswa, yo pa pwojte jan de bagay sa, yo pa ka montre vilnerabilite yo. E sa, son pwoblèm. Ou son imen. Macho men, yo twò macho pou sa, you know. Yo twò alfa. Yo twò alfa. Yo tout ta gon podcast jodi a, Niki. That's the problem in this society. Tout moun gon podcast. Enben, sa m ap di w la menm, wi, y ap fè disip. Yeah, imajine w ki rezilta n ap genyen nan sosyete a pou 5-10 an. Paske jan w di, yon bann ti jèn k ap pran nòt de sa, k ap alinye tèt yo avèk jan de mindset sa, enben, nou ap leve yon jenerasyon k ap kraze, brize, ki p ap pran fi pou anyen, oubyen fi ki nan menm rejis la tou, ki pa pran gason pou anyen. Donk, se yon bing bang an reyalite. Donk, se sa fè mwen ankouraje lè n ap fè pòdkas sa yo, paske nou wè ke l ap ede kontribye nan yon bagay ki plis tanjib pou le wayòm, nan yon bagay ki plis alinye avèk prensip ke Bondye te kreye nou pou nou ye a. Donk, m ap ankouraje e nan epizòd sa, m ap ankouraje tout gason ki swa panse w gen mindset, paske menm si nou pa repete l nan kominote ayisyèn nan, men depi nou piti, n ap tande se gason m ye, fi pa ka pale avè m, fi pa ka di m this, fi pa ka di m that. Se menm mantalite alfa sa, ki panse ke lò se fi pa ka pale avèk yo, oubyen fi ki wòklò yo, ki panse ke gason pa ka dirije yo, oubyen gason pa ka di yo fè sa, gason pa gen dwa di yo sa pou yo fè. Kòm se kòm mwen fè sa m vle avè l. Se menm tit mantalite sa nan kominote pa nou an. Men m ap ankouraje tout gason ki santi ke yo konsa, ke yo pa ka pran konsèy nan men moun, pou eseye montre feblès ou pa vrèman yon feblès. Montre vilnerabilite w pa fè w fèb pou sa. Depi w konnen ki kote w ap montre la alò. Paske gen moun ki sèvi avèk sa pou afebli w plis. But m panse li enpòtan pou gon moun ki ka pale avè w. Pou gon moun ki ka fè w yon limyè. Pa gen moun ki pi danjre non Gérard ke yon moun ki pa gen pèsonn ki ka di l non. Pa gen moun ki pi danjre ke yon moun ki kwè tout sa l fè bon. Pa gen moun ki pi danjre ke yon nèg ki... Moun sa ap viv in the space of their mind, man. Lè w ap viv nan space of the mind, man. Gè mondyal 3, wi, man. I know. I know. W ap kraze, w ap kraze pwòp tèt pa w, w ap kraze sa w te konstwi paske you full of pride. M panse se la nou ye jodi a, men n ap ankouraje tout jèn k ap koute la pou eseye gade kòman w ka redefini bagay yo. Lè w tande yon bagay, li bon pou tande, li bon pou chèche kote pozitif yo ladan l, menm jan m sot point out kesyon pozitif ke ou ka petèt wè nan kesyon alfa sa a, si w vrèman chèche le vrai alpha, si w chèche rete anba zèl Bondye, mindset la, m pa gen pwoblèm avè l depi se pou ede w konstwi yon bagay ki right pou le royaume, pou ede w konstwi yon bagay pou w soti nan pasivite, pou w kite parese. Jan Jay-A te di m lan, kesyon pasivite a, se gwo mo fransè, se lazy, parese. Yeah, m renmen ti mo senp mwen, man. Kote yo ka konprann, kote m ap soti, you know. Yeah, but m panse jèn jodi a dwe edike tèt yo nan yon lòt fason, pou nou plis koute, pou nou plis, pou nou pataje sa nou santi andedan nou. On vrè gason, se pa on gason ki kwè nan tèt li tèlman ki fè ke li pa ka tande on moun. Se pa sa ki fè w vrè gason an. Donk, m panse nou rive nan on moman, jodi a pou nou plis atantif kòman nou ye andedan relasyon an. Tande fi ke w nan relasyon avè l la, tande l, konprann li. Gade kòman nou ka fè bagay yo mache pou le bonheur, pou bonè fiti avni nou, oubyen sa n ap kreye ansanm lan. Chèche objektif ke nou genyen an komen an pou nou bati l, pou nou konstwi l ansanm. Olye ke w kanpe sou on tèt montay, ou panse se ou ki wa dè wa, ke se ou k ap bay leton, se ou k ap dirije, men li enpòtan pou w desann nan on nivo pou w ka konstwi sa w dwe konstwi a vre. Donk, mwen menm, se la m ye jodi a. M panse se ti konsèy sa m ta ka pote pou audience lan. Yeah, that basically it, man. You know, you said it well, man. So I'll add just this. Don't seek to be what the society wants you to be, or what the society is like, you think that's what will make you feel better, or that's what gonna give you the attention. Don't seek the identity of society. Seek who God created you to be. Se la w ap jwenn peace ou. Se la w ap jwenn fulfillment ou. Ankò m toujou itilize sa. Ou ka toujou on moun ki vrèman akonpli. On moun ki achive anpil nan lavi a, nan sosyete a, nan monn pa w. But ou pa janm rive nan yon moman ke ou fulfilled. Se yon diferans sa. Fulfillment lan se lè ou empty of yourself. Se sa fulfillment lan. Gen anpil moun panse fulfillment se lè ou gen pli anpil bagay. Lè w ap achive anpil bagay. Matter of fact, that's not fulfillment. Fulfillment se lè w bay sa Bondye met nan ou an a mond lan. Because ou pat, ou pa, Bondye pat kreye w pou pran nan mond lan. Li kreye w pou bay mond lan. That's the difference. Lè w gen mantalite sa, now that's a start of you seeking to be underneath the Alpha, the King of Kings, the Lord of Lords, Jesus Christ. La, w ap jwenn idantite alpha ou an. Ke Bondye beni w. Pa bliye, pataje, like and subscribe. God bless. Sa k nan panse yo? Tanpri, abòne ak nou sou Apple Podcast, iTunes, Google Podcast, etc. Mèsi.